Quand les nouvelles s'affolent, Métropole fait le point. Le point tous les matins à 8 heures, simultanément sur Radio et Télé Métropole. Le point est une courtoisie de MSC Trading, Digicel et la Banque Nationale de Crédit, BNC. Madame, Monsieur, bonjour. Bienvenue à la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. Comme annoncé, nous accueillons l'élu du Sud-Est, le sénateur Edwin Zenny, men tout moun rele misye Edo, disons mieux Edo pour les intimes ou pour les proches. Bon, manda w ap fini, e nou te antann nou pou nou gon yon emisyon Le Point, e avan, pandan w chèf, paske sa ka difisil ke aprè, si w pa deside fè politik ankò, e se òm dafè la ke m pral envite pou vin kòmante aktyalite pou mwen. Donk m te vle avèk etikèt senatè ke m resevwa w la. Edo Zenny, bonjour. E se yon plezi pou n akeyi w nan Metropole maten an. Epi m tou swete w avan yon joyeuse fête de fin d'année. Mèsi Wendel, mèsi a Radyo Metropole, televizyon an e entènot yo. Nou salye tout moun k ap gade nou la alò. E bon, osi la menm choz, e je dirais peut-être idem pour les fêtes de fin d'année. Bonne année aussi. Bonne année à tous les auditeurs, auditrices et spectateurs, spectatrices et internautes yo k ap gade nou. Edo Zenny, e ou fè sipriz ane sa, e anpil moun te panse ou ta pral kandida o Sena, yo wè w pa kandida o Sena, e ou sou wout lage sa nèt ou pa? Bon, ekoute, m te vin regle yon bagay, e m pa regle l. M pa wè poukisa m tounen. Sètadi? Sètadi ke m te di popilasyon an, kan m ale pou majistra, j'ai gagné les élections à 80 pour cent des voix. M fè 16 000 vwa, nèg ki dèyè m lan fè 800 vwa. M ale, yo ban m yon manda de 4 an. M pa fini manda a, sou 3 zan m mande yo senatè. M di yo men sa m pral fè o Sena a. M pase o premye tou, m fè 83 000 vwa. E moun ki te dèyè m nan fè 10 000 vwa, se mesye Ricard Pierre ki est sénateur aujourd'hui. Donk m panse ke moun yo te gen yon maksimòm de konfyans. Men youn nan pi gwo bagay ki rive mwen, se ke Michel Martelly vin prezidan, ki vin deranje dòn yo pou mwen. Men. Men ou kwè se zanmi w? Non, n ap pale de politik. Michel Martelly restera mon ami jusqu'à ma mort. Se pa la le pwoblèm. Men l vin deranje dòn yo. Paske m vin oblije al sipòte yon zanmi prezidan de la Repiblik e ki mete manda m lan an diskisyon. E donk, kòm, tankou jan m di w ke m t al regle yon bagay nan Sena, m pa regle l, m pa pral devan pèp la pou m di popilasyon an, ekoute, nou te ba yon manda, m di yo klè ke je n'ai pas, si an di an bon fransè, je n'ai rien foutu au Sénat. E pou n ale pi lwen, nou pral pi lwen pou m pa di se pa je sèlman, nous avons rien foutu au Sénat pandan le 49e nan. Donk jodi a m pa wè ankenn nèg la ki pral mande popilasyon lan 49e nan pou vin mennen l senatè ankò. Donk sa vle di ke tout nèg senatè yo pa regle anyen daprè ou menm? Se 49e nan. Ok, lè w di 49e nan, sa vle di ke depite yo ladan l tou? Le Sénat, non. Depite, bon, m pa depite, m pa t depite, y a vin fè bilan yo yo menm. Men m fè bilan tèt mwen, m fè bilan 49e nan. M pa gen pou m mande popilasyon yon lòt vòt ankò. Paske, tankou jan m sot di w. Non, men èske se paske ou pa t yon politisyen? Paske politisyen an pa p wè l jan w wè l la la. Bon, ekoute, m pa kwè non. Il fò gen sans de responsabilité. Fò gen, paske si m di popilasyon an, m pral pote yon kontribisyon anndan sosyete a pou m fè lavi miyò oubyen pou m fè de lwa oubyen pou m kontwole gouvèneman an. M fè 6 an m ap eseye fè de choz ke m pa kapab e nòmalman paske poutèt kisa paske Michel Martelly est un ami. Lè Michel fè des erreurs ke tout moun konn fè oubyen tout prezidan pase konn fè pire, lè n gade, nou pa site non, men de aprè lè Duvalier a jodi a, gen prezidan k tiye, kraze, brize. E jiska prezan y ap menase. Ki, donk Michel Martelly n'a jamais tué. Men menm antan ke senatè de la République, ami d'un président de la République, li ban m pwoblèm. Paske lè l fè bavure yo, m oblije, tankou m ponpye. M oblije fè yon senatè ponpye. Donk, an plis de sa, ou gen yon ekip moun otou du président de la République ki pa renmen w. Donk, jodi a, k ap ba w tou. Wè, des choses que pou m ta fè pou depatman m, que j'avais dit que, écoutez, quand vous êtes sénateur, ou pa yon majistra, ou pa yon moun ki pral nan kolektivite oubyen pou al fè de bagay, men vous êtes un, ou gon pwa nan men w, ke w kapab di, si yo pral fè sa, ou di, ey, m pa dakò non, kòm senatè. Ou chita majistra w, ou chita prezidan, ou chita minis touris oubyen minis kilti oubyen moun ki pral fè l la, epi ou di, m pa vle sa. Epi vwa w la pase, paske vous êtes sénateur. Men sa yo, nou pa t jwenn yo. Donk se pou vous dire que mwen menm, an tan ke senatè sòtan, m fè 6 an o Sena, m kapab di popilasyon an ke, d'ailleurs, je vais te dire que m depoze yon lwa depi 2014 nan Sena. Men m ap sòti la, li pa vote. 2014. Poukisa li pa vote? Paske lwa a, se sou difamasyon. Donk, se yon lwa ke nou fè, ke mwen fè, avèk ekip palman an, ekip ke yo mete espesyalis nan Sena a, ke nou travay yon lwa sou difamasyon pou pwoteje sitwayen yo. Paske yon nèg pa ka kanpe pou di Edo Zenny dilè dwòg, Wendel fè tèl bagay, Edo Zenny fè si, epi nèg ka kanpe devan w, ou pa gon lajistis ki pou travay pou fè yon bagay pou ou, ou santi kòmsi ta di w, se batay pou w t al batay ak nèg la, ou pa kapab. Donk nou fè depoze lwa depi 2014, e jodi an pandan m ap pale avè w la, lwa pa janm ka pase, paske chak moun ki vin nan Sena a vin sou lòd yon moun. Pa gen sa yo rele yon travay kolektif pou le peyi. Paske dans tous les pays du monde, gen opozisyon. La, m pa janm pran egzanp sou lòt kote. Pa fasil. Men lè m ap gade la République dominicaine, k ap fè de lwa, chak 2 mwa, Sena ap travay. E senatè yo touche byen tou, wi, an Repiblik Dominikèn. Yo touche ekstrèmman byen tou, wi. Yo gen anpil. Sa vle di nou pa touche byen nou menm? Non, m di w nou touche byen tou. Non, ou di bon, ajoute yon ekstrèmman byen. Non, ekstrèmman byen. Paske yo menm, men menm antanke komèsan, lè m antre nan majistra, m oblije retire yon bagay ke m te rele, yon konpayi ke m te rele Maison Edo Zeni. M retire, m oblije retire Maison Edo Zeni an, m fè Univers Auto Service SA, m fè yon sosyete anonim, paske Leta pa pèmèt ke m gen biznis. Pandan ke m chèf, pandan ke m senatè, pandan ke m majistra. Tandiske nan Repiblik Dominikèn, se le kontrè. Yon senatè ki nan, pa egzanp, Bautista, Bautista, yeah. E plizyè lòt ankò, ke nou pa konn non yo, m pale avè yo tout tan, m chita avè yo an Repiblik Dominikèn, e nèg yo gen konpayi yo, e si nan depatman Sidès, pa egzanp, m se senatè, m se komèsan, gon wout k ap fèt, se mwen y ap bay li. Leta ap fè tout sa l konnen, se senatè a l ap bay li. Paske senatè a gentan pare. E pa gen koripsyon nan sa? Non, ekoute, mwen di w ke se sa ke la Repiblik Dominikèn fè. Donk, nou menm, si m fè l, si m bay, se koripsyon. Donk, m panse ke vrèman, Donk, ou pa wè anvi pou retounen paske ou pa wè sa w pral regle anba a, piske sa w te pwomèt yo, ou pa rive fè yo. Ekoute, wi, youn, men m panse ke il y a trop de bluffeurs dans le pays. Trop de bluffeurs? Il y a trop de bluffeurs. La, w ap pale de ki la? De politisyen yo oubyen? M ap pale de tout moun an jeneral ki nan politik la. Je dirais, pou m kite 1 pousan, 1 pousan de moun k ap fè politik an Ayiti pa blofè. Men 99 pousan moun k ap pale la gwo gòj, k ap fè gwo bri lan Leta a, ils sont tous des bluffeurs. Et des bluffeurs, peut-être que c'est la structure de l'État oubyen la structure de politik lan ki mennen nèg yo blofè, paske m pral di yon bagay sou Michel. Michel vini pou l chanje yon pakèt bagay nan peyi a. Men estrikti an manje l. Misye pral dwat, epi estrikti an di fò w fann agoch. Epi misye di m p ap fann agoch. Nèg yo di wi, fò w fann agoch pou fè dekoupe pou al devan. Epi misye oblije antre nan fann agoch, fann adwat, fann adwat. Men Michel tou, Ou pa wè fristrasyon l genyen? Ou pa wè jodi a ki jan l ap fè bal li yo? Se fristrasyon l genyen ke nèg yo pa kite l fè anyen, epi nèg yo se blofè. Twa ka nèg k ap pale la yo, se de nèg a 1 è di maten k ap mande Martelly pou rankontre avè l, k ap rankontre a Martelly. M p ap site non. Men tout nèg ou wè k ap fè bri la yo. Bri nan radyo w ap pale? Tout nèg lè Michel Martelly, tout rankontre a Michel. Èks prezidan k ap voye moun kraze brize ap pale a Martelly nenpòt ki lè la. Pandan se tan y ap mete moun fas a fas. Se sa lipokrizi. Politik gen koub, gen tout bagay. Men li pa oblije voye kraze, voye boule, voye tiye, mete moun an peril. Ekoute, Haïti est un pays vulnérable. Pa gen moun non ki pa vilnerab la. M sot di yon bagay la talè a. Le président Aristide, lè l pran koudeta, ce que nou menm, men menm pèsonèlman, m toujou di ke m pa janm dakò. Menm si prezidan Aristide t ap fè de bagay kochi, men menm te di kite l fini manda l. Men, pèp la te kraze kay Aristide. Pèp la pa t kanpe anndan kay la pou di ankenn moun pa rantre la. Tandiske o Venezuela, Chavez pran koudeta, pèp la kanpe devan palè a, nèg yo ap fete anndan palè a, epi yo di p ap sòti la toutotan ke yo pa mennen Chavez tounen. Fè 3 jou, konbyen jou, aprè sa lame vini, vin avèk pèp la, yo bay nèg yo 3 zèdtan pou yo retounen a Chavez. Pèp la ki fè sa. Nous sommes dans un pays vulnérable. Tout moun vilnerab. Kote m ap pale la, m gen dwa sòti la, e deyò machin mwen boule, ou bon lòt machin boule. Men èske sa se peyi n ap fè? E la m ye. Jodi a m pa ka tounen nan Sena a. M tounen nan Sena a pou kisa? Pou m al touche 2 milyon, 1 milyon, 3 milyon, pou y ap rele m senatè, onorab, epi sa m fè pou peyi a? Kisa m konstwi pandan m senatè a? Dayè m di w menm ki senatè, m depoze yon lwa an 2014, men menm kòlèg mwen yo chita bò kote m, m pa ka konvenk yo pou yo mete l nan òd di jou an pou mwen. Sa k fè sa? Paske gen de bagay nan lwa a ki K ap deranje moun. K ap deranje menm senatè a, k ap deranje menm depite a, k ap deranje jounalis lan, k ap deranje tout moun, paske nou pa ka nan yon savann. Ayiti pa savann. Nou kapab gen yon demokrasi ke nou pa konprann. Duvalier te la, nou di nou voye Duvalier ale pou nou ka jwenn libète bouch nou, men pandan nou jwenn libète bouch nou, n ap detwi moun tou. N ap detwi yon pakèt moun tou. Donk jodi a la, nou pral rive yon kote, Wendel, nèg ka fache sa m pral di an, nou pral rele viv Duvalier. Paske gon kote nou tèlman betize, nou tèlman fè tenten anndan peyi an, a nou pral oblije met Duvalier sou tab la tou wi. Pou n di antre Duvalier père, Duvalier fils, e sa nou rele la demokrasi aprè 87 la, ke mwen menm m te patisipe ladan l, j'avais 17 ans, pou nou te konstwi demokrasi, swadizan nou pral gen yon ale mye. A nou pral oblije met tout moun sou tab la wi. Pou nou di François, Jean-Claude, Aristide, Préval, Michel Martelly, qui est le mieux? Kiyès ki fè mwens krim? Kiyès ki vòlè mwens? Kiyès ki te met peyi a sou yon ray? A nou oblije wi. Paske nou p ap ka pale de Duvalier menm jan avan non. Paske nou pa fè anyen aprè 87. Nou rete menm jan e bak n ap fè. Nou vin pi mal. Duvalier nou di Duvalier te konn touye moun. Paske m te jèn gason, m pa t konn François Duvalier menm menm. M te konn Jean-Claude. E menm a Jean-Claude m te konnen, e 17 an m te genyen an 87 lè Jean-Claude ale. Donk, m pa konn Jean-Claude vrèman, m konn figi li, pa le byen de lè l vin Jakmèl, e m timoun, m ap kouri, m ap gade, l ap voye kòb, ti bagay la. Men jodi an la, n ap oblije gade kiyès ki pi bon. Paske nou pa janm vle, nou menm politisyen, epi nou menm nan klas politik lan, nou toujou ap voye bagay bay moun, nou toujou ap di se moun ki fè nou, o se anwo, se anba. M pa janm pale pou m pa mete pwen, tankou jodi a nan le pwen, pou m pa mete pwen sou lè i. Chak tan n fè yon erè, nou prefere di se Pòl, se Jan, se Ti Pyè, se nèg anwo, se nèg anba, se sesi, se sela. Pandansetan, tout nèg k ap pale la yo, yo gon grenn milat nan men yo, k ap file yo lajan. Yo manje lakay yo, Yo byen avè yo, yo prete machin yo, yo ba yo kòb, yo ba yo sesi, yo ba yo sela. Tout nèg k ap pale la yo. Donk, jodi a, fò n sispann bay pèp la manti. Ann sispann bay pèp la manti. Se youn nan emisyon ke m fè kote m pa poze kesyon, wi, senatè. Ann pran yon poz, n a tounen aprè. Poursuivez, mesdames, messieurs, la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. Le sénateur du Sud-Est, ou encore l'élu du Sud-Est, sénateur de la République encore, évidemment, Edo Zeni est notre invité. Ne quittez pas, on revient tout de suite après la pause. Le Point est une courtoisie de MSC Trading, Digicel et la Banque Nationale de Crédit, BNC. Merci, madame, monsieur, de votre patience. Edo Zeni est notre invité ce matin, l'invité de la rubrique Le Point. Senatè, ou drese yon tablo, ou wè ke m kite w pale, e pandan tout premyè pati emisyon an, ou drese yon tablo ki enkyetan. Pa egzanp, lòske ou lese nou konprann, entre les lignes, nou konprann ke Duvalier ta pi bon ke anpil nan moun ke nou sot pase la, alò ke nou konnen ke e pa de mobilizasyon ki te fèt pou te voye Jean-Claude Duvalier ale. M ta anvi konprann ke nou ap fè bak pito, daprè ou menm, olye ke nou ale de lavan, olye ke peyi an sur les rails du développement. Si jodi an, a pati de pawòl ke w di a la, antan ke senatè de la République, ou lese n kwè ke tout politisyen yo, a 99 pousan, se des bêtiseurs ke yo ye, et le peuple dans tout ça, kisa pèp la genyen nan men l kòm aki li menm, si politisyen nou yo se betizè ke yo ye? Ekoute, lè gon yon chofè, m pran egzanp, k ap kondwi yon bis sou wout Okay, sou wout Okap, sou wout Jakmèl. Si machin nan gen 35 moun ladan l, chofè a gen 35 vi pou l pwoteje. Li dwe ralanti nan koub, li dwe kondwi machin nan a yon vitès nòmal pou si zanka yon machin pase devan li, oubyen yon machin, yon moun, oubyen yon aksidan, li evite l. Oubyen yon bèt, oubyen yon bèt tou. Yon bèt. Le ka kontrè, li fè aksidan, tuer tous les 35 ainsi que lui. Enben, c'est ce qui est arrivé là dans ce pays, jodi a pandan n ap pale la. Nou gen yon pakèt bann nèg ki pa konprann anyen. Ke se Jude Célestin, ke se Moïse, ke se Marie Narcisse, ke se tout moun k ap fè politik yo la, ki se di être des intellectuels, pou mwen yo pa vo gran choz. Paske lè w se yon entèlektyèl, fò w pote kontribisyon pa w anndan sosyete a, sa w konnen an. Donk jodi an la, nous avons des chauffeurs qui sont des politiciens qui ne savent pas conduire. Donk lè yo pa konn kondwi, tout popilasyon an nan dezòd. Se popilasyon boujwazi ki bis l ap monte kounye an, ki chofè l ap pran pou kondwi l. Paske tout moun nan, ou konnen nèg Jakmèl ou ye parèy mwen, lè w ta pral Jakmèl ou konnen Jako Orlando de regrete memwa, se te youn nan pi bon chofè. Dousman, sou bò pa l, gade ki jan l fè aksidan, l fè aksidan, yon machin vin pran l sou bò pa l jis atè. Donk se pou te di ke nou gen yon pakèt nèg ki vle fè politik, men pou tèt kisa? Non, men èske se politik oubyen yo vle dirije, yo vle vin dirije? Non, lès mwen fini. Popilasyon an nan yon mizè atwòs, politisyen an nan yon mizè atwòs. Kòman? Popilasyon an lan grangou, politisyen yo lan grangou. Paske yo pa gen anyen nan sèvo yo pou yo fè aprè politik. Se vin joure, vin fè bri, pou aprè sa pou minis rele yo, ba yo 2 milyon, 1 milyon, fè ti pwojè, pou yo fè 10 pousan, pou yo fè 15 pousan. Reyalite a e sa l ye? Edo Zenny k ap pale, e pa lòt moun k ap pale. Je suis sénateur, encore sénateur sortant, j'ai vécu 6 ans avec eux. Pa avèk le Sénat, non, pa avèk les sénateurs, non. Avec eux, la politique en général. Jodi a m ka ekri liv mwen. Ki pral make, kapab di w, nos politiciens haïtiens, ils sont tous des bluffeurs. Menteurs. Politisyen nou yo. E poutèt sa m pa kandida ankò. M pa vle fè pati de blofè, mantè. Paske gen de bagay ki rive m nan politik lan, ki m'ont fait du tort. Pa egzanp, la RNDDH, ki bay manti sou mwen, ke pitit mwen pral peye l. Men menm m fin, m gen 47 ans, m fin fè non m, m rele Edo Zenny deja, j'ai construit ce que j'ai construit dans ma ville natale. Si m mouri la jodi a, la j'aurai tout bagay ou konn sa, nan vil lan, M kwè e pèp k ap pote sèkèy mwen, menm pa moun lakay pa t menm gitan manyen sèkèy la. J'ai vécu pour ma ville, pour mon département. Je ne regrette rien. Men sèl bagay m regrèt, se ke m pa t ka fè sa m te vle fè pou kominote a, pou depatman an, pou peyi a. Jodi a m di w, tout nèg se blofè. Si yon nèg kapab vin di m li pa blofè, demen maten pran youn la. Pran youn anfas, mete m chita bò kote l. Pou l di m li pa blofè. Nou se yon pakèt bann mantè nan peyi an. N ap kraze yon peyi ki se peyi nou. N ap voye timoun Chili, n ap voye jèn gason Chili, n ap voye jèn fanm Chili avèk ti bebe 1 an nan bra yo. Kiyès ki responsab? Michel Martelly? Michel Martelly se 5 an l sot fè la wi. Michel Martelly se 5 an l sot fè la wi. Li ladann tou. Men moun ki responsab se moun ki pran peyi a fè 20 an, ki te di l t ap pote chanjman. Ki pa pot chanjman. Se pou y al gade yo nan glas. Paske menm jodi a m gen dwa gen mwayen, m p ap ret la. Paske m gen 3 timoun. M ap sekirize kòb mwen, m kite kòb mwen la, m ap mete Sendomeng tou. Pa vin di m anyen. Pa vin di m, o wi, Sendomeng si, Sendomeng sa, fè espò. Al an Repiblik Dominikèn, pa al vòlè afè moun, pa al kraze kay moun pou wè si y ap anmègde w. N ap pale m de koulè, de la République dominicaine gen pwoblèm konplèks. Manti! Paske 80 pousan de popilasyon Repiblik Dominikèn, se koulè bwen yo ye. Menm pi fonse, po fonse. Sa n ap di m la? Men, ekoute. De ki sa n ap pale? Kijan w ka eksplike, senatè, malgre tout konsta sa ke w fè a, men ou fè yon tantativ kanmenm pou t al prezidan de la Repiblik, ou te kandida. Pou eseye de chanje. Se sèl jan yon nèg ka chanje peyi a wi. Se pran tèt li. E kòman fè zanmi w. Epi pa kite yon nèg fann adwat, pa kite yon nèg di w fann agoch. E kòman w eksplike ke zanmi w pa ta rive chanje l? A pa paske m di w gon koub yo di l fè. Men ki yo sa? A ekoute, m pa pral site non moun. Men, tout moun konnen gon koub ke prezidan Martelly fè ke l pa t dwe fè. Thomas Sankara, yo tiye l. Yo tiye Thomas Sankara paske koub la yo te di l fè l pa fè l. Michel Martelly te ka mouri tou. Paske il a eu beaucoup de pression. Wi, men sa fè ke, men kanmenm. C'est pour ça qu'il a remis le pouvoir le 7 février. Poukisa se Privè ki pran pouvwa a? Poukisa Privè ret la san manda anyen, san anyen nan men l? Ou ka di m poukisa? Ke l ret san manda, qui est Privert maintenant? Mesye Privert se ka? Se kisa l ye? Il est président quoi? Kiyès ki ba l sa l gen nan men l? Men il est resté au pouvoir. Paske la fòs mal la nan men l. Fòs kraze brize a nan men l. Moun ki pou voye wòch kraze brize avè l. Donk il est resté au pouvoir. Non, men se yon Michel Martelly pa t ka fè yon jou anplis. Menm yon minit. Yo t ap pwofite vòlè, kraze tout bagay nan peyi a. Michel Martelly l'a su, li fè sa pi entelijan an, li remèt li. Pou moun, il est un homme, m toujou di pa yon homme d'État nan peyi sa. Paske l'homme d'État prévoit pour les 50 ans à venir. Nous avons des politiciens traditionnels, des menteurs, des bluffeurs, des moun k ap tann 1 milyon goud. 2 milyon goud. Men Wendel, youn nan bagay ki enpòtan an Ayiti, se ke tout politisyen sa yo, tout gen jiska prezan ki te rich lè yo te senatè, lè yo te prezidan. Men jodi a Ayiti, Ayiti fè yo wè yo nan kamyonèt jodi a. Y ap mande woulib. Tandiske sena, gen nèg ki te senatè, ki te gen 10 sekirite dèyè yo, fè pedan, gwo zam lou, bagay, tire, bagay, fè chèlbè, pouse moun pou yo pase a madanm yo. Jodi a, yo nan kamyonèt pou kont yo. Yo pa menm gon machin. Yo vann tout sa yo te gen. Ayiti fè yo wè. Ayiti fè yo wè. Ayiti ap viv, wi. Tè a ap viv, wi. Manman m toujou di m sa, wi. Kijan w fè plante ladann li pouse? Kijan w fè ba l dlo, li pouse, li fè manje? Tè a ap viv, wi. Nou gon tè. Ayiti ap viv. Ou peye yo la, Jean Claude Duvalier, de regretter mémoire. Ke mwen menm mwen padone. Paske, yon nèg yo pran a 17 an yo mete o pouvwa. A 17 an yo pran yo mete l o pouvwa. Se yon mal ou fè Jean Claude Duvalier. Jodi a m pa gen anyen m ap repwoche Jean Claude Duvalier. Nèg la vin fè chèlbè, vin la, vin radote, vin di, oh wi, wi Duvalier te. Pawòl anpil. Nou pa tiye moun nan lari? Nou di m Duvalier te konn pran moun al fizye ti tanyen. Se notre histoire. Men jodi a nou pa fizye yo nan lari, pou timoun pral lekòl a 7 an, pou aprè kadav nan lari. Kiyès ki responsab? Ki moun ki lè w pral Chili jodi a, ou pral Costa Rica, A timoun 1 an nan bra w. Ou mouri de fatig. Moun yo mouri de fatig. Kè a rete. Kiyès ki responsab? Mwen sèlman? Je fais partie des responsables aussi. Parce que j'étais sénateur de la République. Men manda w poko fini. M ba l 15 jou. M ba l manda m fini. Manda m fini. Se pa sa lenpòtan. Lenpòtan se. Mentnan kounye la, sa w pral fè la? Ou pral retounen nan... Je suis commerçant. Je suis né commerçant. Je resterai commerçant. Se youn nan pi gwo valè papa m demontre m. Èske w se yon moun nou kapab di ki just, ki tou senpleman déçu oubyen dégoûté par la politique haïtienne? Mwen, m pa jwenn mo an, m pa jwenn mo an. Paske youn nan bagay ki enpòtan, se ke, tankou jan m sot di w talè a de RNDDH, men m antre nan politik, men mes enfants ne font pas de la politique. Sa w gen avèk RNDDH? Non, li di de bagay ki p ap janm vrè sou Edo Zenny. Yon moun ki sot nan lari, ou wè jan m vilnerab? Yon moun sot nan lari, li parèt swadizan pou vin di w Edo Zenny gen gang, Edo Zenny se dirè dò, Edo Zenny fè tire moun. Jacmel est une petite ville qui a été construite pour 4000 habitants. Quand j'étais maire de ma ville en 2007, nou te gen 70 000 habitants dans la ville. M sòti nan machin jòn, moun yo konnen, m sòti nan machin wouj. Je suis né à Jacmel. Mwen fèt Jakmèl. Yo konnen ti nonm Roger Zenny an. Avèk Marie Gabrielle Géry. M sòti san pantalon, yo di, men Edo sot nan, yo rele moun lakay mwen, yo di fè, men Edo, ou konn sa trè byen. Men Edo ap fè dezòd, m al nan yon bal, m batay. Demen maten, papa m wonfle m a baton. Paske pandan m poko leve nan kabann, papa m te gentan konnen. M pa ka fin fè vi m nan yon vil, m pa janm sòti. M al lekòl Dikini de Kafou sèlman, nan sant advantis lan. Apre sa, m retounen Jakmèl, m pa janm kite Jakmèl. Dayè, j'ai passé 6 ans au Sénat de la République. M pa janm dòmi nan kapital moun fou nou an. Bagay plen gang, plen vòlè, plen bagay ladann. M pa dòmi ladann. Si w wè m dòmi ladann, se yon aksidan. M retounen nan pwovens mwen, paske je suis un homme de la province. Epi kounye a pou kanpe pou ret nan Pòtoprens pou fè bè, pou fè lajan, ou kanpe pou ap sal non mwen avèk pitit pitit mwen k pral peye l. Se grav. Paske nou tout vilnerab. Nou pa ka fè yon peyi konsa. Fò w ba m chans mwen, fò w bay pitit mwen chans mwen, fò w bay pitit entèl chans, fò w bay tout moun chans yo. Poukisa moun yo ap kite peyi an? Paske yo pa jwenn chans yo la. E ki moun ki pa ba yo chans yo? Jean Bertrand Aristide. Ki moun ki pa ba yo chans yo? Michel Martelly. Ki moun ki pa ba yo chans yo? René Préval. Tout moun ki te fè tranzisyon sot sou Duvalier rive jodi a, se tout moun sa yo ki pa bay moun sa yo chans ki fè ke jodi an, moun pral Chili, moun ap mouri. Tout moun ki mouri la yo, se sou konsyans moun aprè Duvalier yo. Se paske nou pa t fè anyen nan peyi an. Men menm mwen deside pa tounen nan politik. Mwen di moman opòten, Jovenel Moïse est un homme, pou mwen, se youn nan moun ki ka pote yon kontribisyon anndan peyi an, paske il n'est pas aigri. Il n'est pas aigri, il était membre, il était président chambre de commerce. Depi yon nèg pa egri, ou ka fè anpil bagay nan peyi an. Ou ka met anpil moun chita sou tab la la. E jodi a m voye yon mesaj klè pou Jude Célestin, que je connais. Jean Bertrand Aristide que j'avais vu, excepté dans la télévision. Mon ancien président, Monsieur Préval, et tous les autres k ap pale anpil la yo, ke vous allez, ke nou ale chita sou yon tab, ansanm, korije kaye nou, avèk Michel Martelly, nou tout, pou nou sòti yon bagay pou nou di pèp la, men sa m pote pou nou, pou fen dane an. Menm si n pa ka fè l, voye yon moun fè l. Si nou pa vle fè l, chèche yon jan, menm si se nan kòmansman 2017 la, pote yon bagay pou Ayiti. Paske nou tout pa pote anyen pou Ayiti. Nou se, vous êtes tous des bêtiseurs, des menteurs. Nou pa anyen nan peyi an. Nou pa vo gran choz non. Paske pèp la bouke wi. Gon ti fèt ki fèt Jakmèl la pou 25 desanm pou les pauvres. Gen 45, gen Hatman, gen yon lòt gwoup ke m bliye non ni, Star Wars. Star Wag. Star Wag, yon bagay konsa. Star Wag. Ekoute, tou le twa monte. J'étais, m te chita a madanm mwen. M te stipefye, kòmsi m te pèdi wi. Pa gen yon mizik ke nèg yo pa jwe, epi pou yo pa jwe l pou politisyen. E kisa yo mande? Ban m bay jenès la yon chans. De nèg 24 an, 23 an, k ap di w, ban m chans mwen. Paske ou kenbe peyi an. Se pou nèg yo met tèt yo ansanm. Chita, retire tout konplèks, swa de siperyorite, swa denferyorite. Kèlkeswa konplèks ou genyen de koulè, tout konplèks dajan ke w genyen, bay 10 milyon abitan sa chans li, ba nou chans nou pou omwen n kapab di nou fyè nan lè 10 ans ka venir, pou se pa boule sèlman y ap montre, men Ayisyen, ti nèg k ap kraze, boule, tandiske nous avons de belles plages, nous avons de belles choses dans le pays. Nou gen yon pakèt bèl bagay ke nou ka fè. Nou pa, il est grand temps ke politisyen yo met tèt yo ansanm, Wendel, pou nou di, ann fè yon pak de gouvènabilite pou 20 an, menm jan la République dominicaine fè l, pou n avanse. Si se pa sa, ekoute, 2017, w ap gen tout moun yo k pwale, w ap gen k ap pral Sendomeng, sa k pa ka al Chili pral Sendomeng, sa k pa ka al Ozetazini pral Kanada. Nos valeurs intellectuelles, yo prale lan lòt kote. Nou pral gen nèg la, gon bagay m konn di yo wi, m pa byen site zòn nan, m gon zòn nan depatman m, pwofesè a k ap fè kou a, pwofesè primè a, lè l di u, se i, lè l di i, se u, tout elèv yo di menm bagay. E gen de nèg ki fò la w ap tande yo nan radyo, ki gen bagay nan men yo. Apati de jaden danfan, pa gen la petite enfance nan peyi an. Apati de sa ke nou pa genyen, epi apati de pwofesè sa yo nou genyen, yo pran diksyon pwofesè a. Sa, wi, yo repwodui l. Malgre ke nèg la gen doktora nan men l, wi. U, I, I, U. Wi. Se yon gwo pwoblèm. Wi, paske se sa yo aprann yo. Se sa, paske pwofesè a pou kont pa l pa t kapab di l byen. Egzakteman. M gon oditè ki, m gon reyaksyon la ki vin jwenn mwen, senatè. E li di m, Le Point maten an anvi fè moun plere, anvi fè moun kriye. E li menm pale ke se douloureux, temwanyaj ke w ap fè maten an la nan Metropole, à travers Le Point. E ou sot mande yon bagay toutalè an la, pou les anciens dirigeants ta met tèt yo ansanm, pa egzanp, pou yo reflechi sou yon pacte de gouvernabilité, e menm pou yo di men sa yo ofri jenès lan. Paske ou di ke jenès yo ap mande chans yo, y ap mande yon chans, e pa gen avni pou yo. M te poze w kesyon sa a toutalè a. Si jan w di l la, ou menm ki kotwaye mesye yo, ou menm ki kotwaye mesye yo, ou menm ki viv avèk yo, jan w prezante nou tablo an, se ta sa l ye. Et le peuple li menm nan tou sa, quel est son rôle, quel est son rôle? Ki avni timoun k ap monte yo, si se konsa ke peyi an prale? La mwen menm m ap site egzakteman sa w, mwen ale nan sans sa w di a, paske mwen menm pi gwo travay ke m fè avèk dè politisyen se envite yo vin la, vin chita, fè entèvyou avèk yo. E trè souvan, trè souvan, yo di dè pawòl ke yo ta sèlman renmen, ke moun yo ta renmen tande. Mantè, blofè. Jodi a la, ann pran yon egzanp klè. Ki moun nou ka pran kòm egzanp ann Ayiti? Men men m al Burkina Faso. M al chèche Thomas Sankara. Ban m yon moun la ke nou sonje nan dènye moman yo la ki te fè yon bagay pou Ayiti. Michel Martelly a essayé, il n'a pas pu. M pa konn si Aristide te eseye, paske m pa t nan koulwa politik avè l, m te twò jèn. L ap di w ke yo ba l 2 koudeta, l ap di w ke li pa. L ap toujou jwenn yon bagay pou l di. Men fò n bouke kounye a. On a tué Dessalines, au lieu que n medite sur la mort de Dessalines, pourquoi et qui et comment, nou prefere di se Pétion, yo te pa tiye l la, se anba yo te tiye l, yo te koupe l la, yo pa t koupe l. Se pa sa ki enteresan. Lenteresan se poukwa sa, pou sa l te fèt. E poukisa pou n pa janm kite sa fèt ankò nan peyi a. E olye ke n kite moun ap fè listwa pou nou, ann fè listwa nou. La an Repiblik Dominikèn ki fè nèg ap talonnen nou la. Nèg yo pran de ti kay, epi yo di w Desalin pa yo a te fè larevolisyon, men kote chèz, men chèz li te konn chita. Ou panse se vre? Ou panse aprè 50 an chèz la ka rete? Nèg yo envante yon istwa pou vin fè kòb, pou bay peyi an kòb. Sitadèl la ke nou gen la, si w bay panyòl li la, li pa fè yon volim lajan avè l. Nou kanpe la, n ap betize, e ranse nan yon peyi ki se sèl kote ke nou kapab mache, ke moun pa ka di nou pa mache la. Ann pran yon egzanp, Wendel. 2004, blan debake. Yo vin mennen Aristide tounen. Non, 94. 94, I'm sorry, 94. Ce que moi j'ai vécu, humiliant. Men tout moun t ap bat bravo. Se lè blan te pran yon polisye sikilasyon. Yon sòlda. Yon sòlda ayisyen, men pa sòlda non, polisye. An ble syèl la, ou sonje li, kafeterya, e ble fonse a, yon ti ayisyen, yon ti nèg nwè parèy mwen. Epi, li met pye sou kou l. Atè a, li met pye l sou kou l. Epi bra misye te gen Etazini etwal la, epi bra pa m nan te gen drapo ayisyen pa m nan. Ou di moun yo t ap fè w kriye, m prèske kriye. Moun nan sot di w l anvi kriye. Epi ou t ap gade dèyè a, te gen yon santèn Ayisyen ki t ap bat bravo. Men yo pa t konnen ke se te Desalin ki t atè a. Yo pa t konnen te Petyon ki t atè a. Yo pa t konnen te Bwaye ki t atè a. Menm si l te vòlè, menm si l te tiye moun, gen lajistis, se pran l mennen la. Yo pa ka met pye yo sou tèt sitwayen an, se polisye a, ki se polisye pa nou. Nou t ap bat bravo. Nou t ap bat bravo. Donk, c'est pour te dire quoi? Nous sommes dans un pays qui nous appartient. Yon peyi ki pou nou, epi n ap pran pòz nou pa rekonèt ankenn moun, nou pa rekonèt peyi an. Kòmsi peyi a e pou nou l ye, n ap pran pòz kòmsi m ta di w ki mele nou. M pa ka ki mele. Men menm jodi an la, ou panse m ap kite pitit mwen la? M vin di l la, nèg ap konprann m ap pè. Paske m te senatè oubyen m senatè, m pral di gad yon senatè k ap di l ap kite peyi a. Kouman m pa kite peyi a? Kouman pou m kite pitit mwen la? Kouman pou m kite l la pou nèg vin fè nenpòt bagay sou li? Pou m vin kriminèl? Paske sou mwen pitit mwen ap manyen w. Donk jodi an la, bèf ki gen ke pa janbe dife. Fò m prepare pou m mennen yo la nan an Repiblik Dominikèn pou al fè etid yo. Fò m achte yon kay laba, fò m achte yon ponp gaz laba, fò m mete biznis mwen laba pou m gen biznis la e Sendomeng. Paske lè w boule nenpòt ki jan, si w boule pou m pa mouri. Paske si w boule tout sa m gen la, m ka fè yon kriz kadyak mwen mouri. E si m mouri, timoun mwen yo mouri. Paske yo gen setan, yo pa menm konn sa k senatè. Yo pa t voye papa yo nan senatè. Donk nou bezwen sa yo rele yon sekirite. Yon sekirite dans tous les sens du mot. Sekirite jidisyè, pou lè yon nèg ban m yon kalòt oubyen m ba l yon kalòt, pou m al nan tribinal, m konnen Danton Léger pa pral vin di e milat mwen ye. Se nèg ki gen kòb, epi l voye m nan prizon paske se yon ti malere, men l pa konn si nèg la, tankou avanyè. M ap ba w egzanp avanyè, se ke DG an, direktè lapolis la, ta sipoze, m di m rele l deja sou sa, m ap sòti Pòtoprens m pral Jakmèl, m rive nan Kafou anba l te onzè, dizè di swa, fè nwa, m lwe yon machin, sekiri bakòp mwen dèyè, epi m wè blokis la, m kanpe, men lè m gade m wè 30 minit misye a rale, l ap rale machin, polisye ap rale machin, m parèt sou bagay la, m desann machin nan, m pa t gen sirèn, m pa t gen bagay, m se yon machin prive m toujou ye, e a 99 pousan, m pa t gen sirèn, m desann m di polisye a, se senatè Zeni, ban m fè yon ti pase tanpri. Misye pa okipe m, kou chen. M di patwon, chèf la, senatè Zeni ban m fè yon ti pase. Misye pa okipe m. M monte machin mwen, m vire sou kote misye, m vire sou kote misye, pou m pase, misye rale zam sou bò madanm mwen, li rale galil la konsa sou madanm mwen. M pa gen sekirite. Misye te ka mouri tou wi. M lon machin blende. Misye pa konnen. Si l te tire, nèg mwen t ap tire l wi. E se polisye ki t ap tire polisye wi. Sa yo rele ensekirite. Paske nèg la gon pwoblèm de konplèks, li gon pwoblèm grangou, yo pa peye l desanm lan la, donk li t ap pase l sou mwen. Èske w konprann? Sa vle di se tout bagay sa yo pou n rezoud nan Wi, men kisa k ka fèt, pa egzanp, pou n ta eseye omwen ranje sa? Yon sèl bagay yo fèt la. Tout moun chita ansanm. Depi Jude Célestin ap fè ti koken nan BCEN, pou ou pa, ou gen 3, yon nèg gen 300 mil vwa anplis ou, sa w ka fè? Yon nèg gen 300 mil vwa anplis ou, sa w ka fè? Ou mèt rale tout pwosè vèbal yo, met atè. L ap genyen. Menm si w vle al nan dezyèm tou, l ap wonfle w kounye an. Paske pèp la se yon pèp ki konprann e se yon pèp ki gen anpil bagay kounye a, l ap wonfle w. Èske se paske senatè ou sipòte Jovenel ke w wè kesyon konsa? Ekout, Jovenel, bon, premyèman, m pa dwe sipòte Jovenel, tout moun konn sa. Jodi a, Michel Martelly chwazi Jovenel, e jodi a, m di klè, en, ke Jovenel ap fè yon gwo prezidan. E si l pa fè yon gwo prezidan, ou p ap jwenn Edozeni ditou, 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 ditou nan zafè peyi Dayiti ankò. Paske men m lage rès sa m te rete, ti kal mwen rete politik la, m lage l sou Jovenel. Ou wè Jude Célestin te kale l dans le Sud-Est, Jude Célestin te fè 43 000 vwa, li te fè 13 000 vwa. Mwen bat Jude Célestin nan Sud-Est paske c'était moi le chef, le chef kanpay Jovenel Moïse. Jovenel Moïse voye 500 000 goud, 500 000 goud pou fè kanpay prezidansyèl. 500 000 goud, nèg k ap pote l la vòlè 50 000 goud. Oubyen nèg ki bay li a, oubyen nèg li bay li a, vòlè 50 000 goud. Swa, Non, men fò, swa se. Non, sa se pou frè, se pou enprevi. Men m resevwa 450 000 goud. Ke se nèg pa m nan, pandan l ap pote l lan. Paske m voye al pran l yon kote, nèg a sot Pòtoprens, li pote l yon kote, kote a sot la pou l rive Jakmèl, men li rive 450 000 goud nan men. Ke se Pòtoprens ki pran, ke se nèg pa m nan k pran, li rive 450 000 goud. 450 000 goud. On a gagné. Bon, si yo fè yon setyèm ou uityèm ou nevyèm tou la, Jude p ap fè 50 000 vwa. Donk, ann chita. Alò, w ap pale pou Sidès ou pa? Dans le peyi an. Poukisa? Yo mèt bay Jean Bertrand Aristide, prezidan KEP, Jovenel Moïse ap bat. Men an vèti de kisa? An vèti de sa l ap pwone yo. Bannann nan? Chèf la, nèg la se yon nèg andeyò, men m ale. Yon nèg de la pwovens, tankou m, ou konprann sitiyasyon an. Lè yon nèg sot andeyò, ou ret andeyò, ou konprann pwoblèm. Lè w rive la, kote n ye la, ou wè m pa dòmi? M pa dòmi Pòtoprens pandan 6 an, e poutèt koripsyon, wi. Je suis un homme marié, j'ai trois enfants. Pi gran gen 7 an. M p ap kite ankenn nèg vin ba m fanm la, fanm a cheve se dèyè, fanm sesi, va fè m pè, pou fè m pran fanm epi pou yo vire lòlòy mwen. M antre lakay mwen chak swa. M al jwenn madanm mwen. M gen 19 ans de mariage a madanm mwen. Donk ou vilnerab a se pwen, senatè? Chè, m pa vilnerab. La chair est faible? Non, wi, non, m konnen òm mwen ye. Donk m pran dè prekosyon. E se sa m mande nèg yo tou, wi. Se sa m mande nèg politik yo. Jodi an la, nou gon pèp k ap soufri. Men nou toujou pran do pèp la pou n monte, pou n fè politik. Men nou pa janm fè anyen pou yo. Nou kite Site Solèy nan eta l ye a. Chavès li menm met kouran nan pa l la, nan Site Solèy pa l la. Li met dlo, li met kouran, li met wout, li fè tout ti bagay. Li met televizyon, li met sesi, li met sela. Lè w desann Venezuela, w aprè 15 minit, ou gon bidonvil, se youn nan pi gwo nan Amerik Latin nan. Ou jwenn bidonvil lan depi ayewopò a jiskaske w rive nan Venezuela, Caracas, wi, ki a petèt 30, 40, 50 kilomèt de wout, wi. Donk, jodi a la, Site Solèy pa yon non ret menm jan. Jalouzi ret menm jan. Nou pa fè anyen pou yo, non. E yo k fè bagay pou kont yo, wi. Jan, wè jan pèp la kòrèk, wè jan l fè jalouzi, wè jan l monte l fè eskalye l pou kont li, e pa Leta k fè l, non. Donk, ou imajine Leta te ba yo yon bourad, ou konn sa li ta ka fè? Ti pèp sa a? Gen anpil moun ki ka di konsa ke se kab teren w ap pare la tou wi. Poukisa? M pa kandida. Jan w ap pale a kòmsi. M pa kandida. M di w bagay klè. Si moun ta kandida, si moun ta fò peyi a ta bay bon kot peyi sa prale. Ou panse nan 10 an si nèg yo ap kontinye konsa moun ap ka mache nan lari? Nan 10 an m p ap la non. Si Bondye ban m vi m p ap la. Ou pa konnen. A, chèf la, gade, j'ai le destin de ma famille. E menm jan m nan politik, lè w se prezidan peyi a, tout moun ki ladan l yo sou kont ou. Enben, tout fanmi m sou kont mwen. Youn nan pwoblèm Ayiti, m pral ba w yon pwoblèm pandan w di sa. Ou konnen lè m fèk parèt nan Sena a, epi m chita, epi y ap fè paspò diplomatik pou fanmi w, epi nèg la vin bò kote m, li di m, sénateur, le nom de votre femme. M di, poukisa? Misye di m, le nom de votre enfant, de vos enfants. Epi m di misye, sa k genyen? Misye di m paspò diplomatik pou tout moun. M di, a trè byen. Epi m di, te m bay non manman m anvan. Paske manman m fè m, madanm mwen nan lari m rankontre avè l. Madanm mwen nan lari m kontre l, li vin madanm mwen, men madanm mwen nan lari m rankontre avè l. Men moun ki pote m pandan 9 mwa a, se li pou bay paspò diplomatik anvan si l vivan. Paske se manman m. Enben manman m pa t nan paspò diplomatik non. Sa vle di si y ap kouri dèyè m la, m ap kite manman m dèyè wi. Men pwoblèm peyi a, pa gen moun k ap panse. Tout nèg ki di yo konn li yo, Yo fò, yo gen doktora. M konn tande Sauveur Pierre Étienne, tout nèg ap pale, yo gen doktora, yo t al etidye Enn. Ki kontribisyon w pote la? Ou gen papye yo kwoke yo anlè. Epi, men m pa vin fè kras mwen. M toujou di sa nèg ap di m pa di sa. M fè 15 jou nan reto paske c'est ce que j'ai voulu, se sa m te vle. Sa m ye jodi a, sa m te vle. J'ai choisi ma vie. M di m pa pral la, m pa la, m pa pral pèdi tan fè 6 an ankò. M pral travay. Jodi a m gen sa m bezwen an, m gen ti kòb mwen, m gen bagay mwen. M te di m t ap ede Ozeni, m te di m t ap sa m ye a, m ye. Kounye a je suis prêt à partir. Sèlman m ta swete pitit mwen yo grandi devan mwen, pou m wè yo, pou m wè peyi a chanje. Men m pare kounye a pou m ale. M gen 47 an, m se yon bèl, yon jèn ti granmoun. M pare pou m ale. M fin fè tout sa pou m te fè. Men kounye a, nou bezwen ke tout moun chita ansanm, le président Aristide, que j'appelle, le président Préval, ke m ap rele, Prosper Avril, qui n'a pas rendu, ki pa fè peyi a du bien, Henri Namphy ki poko mouri, ki laba k ale kite peyi a nèt par peur. Menm Raoul Cédras, qu'on a mis dehors depi konbyen tan, ki pa janm tounen, Aristide tounen, poukisa l pa tounen? Ainsi de suite. Venez, vin chita sou yon tab, diskite, pataje, men sòti yon bagay pou pèp la. Joure, ou te ban m koudeta, ou te manke touye m, nou te kraze sesi, kite afè enterè pèsonèl la pase, mesye Aristide, qui est très rancunier, wè, kite l, paske prezidan Aristide te pwomèt yon pakèt bagay, ke men menm, li te antre m nan yon sitiyasyon, m te manke touye bòfrè m pou li, ke m t ap regrèt amò jodi an. Paske m te lavalas, m te lavalas lè m te jenn gason, paske m te kwè ke Jean Bertrand Aristide ta pral fè yon bagay serye. Men lè l fann agoch la, m di m pa pral agoch, ou te di m adwat ou prale. Nèg ki vle vire agoch avè l, al agoch avè l. Men menm ou te di m se dwat ou ta prale, se nan dwat la m te kwè, m te kwè nan liv ou te ekri, m te kwè ladan yo, m ta pral dwat avè w. Aristide pa konnen m non. Aristide vin konnen m paske m senatè. Men Aristide pa konn sa m ap di yo. Men jodi an la, m p ap pale pou ou menm oubyen pou w di m pral kandida. Bon, m kandida senatè, gen nèg ki te ka bat mwen nan Sidès. Rele Joseph Lambert mete l chita la. Di l a 50 pousan, li gen fòs li tou wi. Di l a 50 pousan, kiyès ki fè l senatè Sidès premye tou? Si Eddo Zeni pa ladan l. Lè w ap pale de dènye eleksyon k sot fèt la. Dènye eleksyon sa. Lòt eleksyon an mande l kijan l te fè pèdi. Si Eddo Zeni pa 50 pousan patisipe nan fè l pèdi. Donk ou fè misye pèdi, ou refè l genyen. Wi, m pa t fè l pèdi non. Te gen yon pwoblèm nan mitan nou ki fè ke misye pèdi nan premye an. Men dezyèm nan, nou reyini fòs nou, malgre tout sa ki te genyen, nou reyini tout sa nou te reyini anvan yo, nou genyen. Donk jodi a m te byen senatè ankò, m t ap senatè premye tou ankò. Joseph Lambert pa t ap kandida. Donk nou antann nou nan sans sa a, si w kandida, li p ap kandida li menm, si l kandida, ou p ap kandida. E m te di depi 3 zan m p ap kandida, devan Michel Martelly sou Channmas lan. Tout moun konnen te manti, paske apati de Michel Martelly vin prezidan de la Repiblik, manda m lan an je. Paske m dwe sipòte ses bêtises, tout sa l fè ki bon yo, e menm sa k fè l pa bon yo, m oblije sipòte l. E lè m gen pou m joure l, m rele l. M di l, prezidan, sa w ap fè a pa bon. Sa w ap fè a pa bon. M pa ka di w li nan radyo, paske nous avons 27 ans d'amitié. M pa ka mete n an diskisyon pou politik. Politik e 5 an. Michel Martelly est le parrain de mon enfant, de pitit gason m. Tèlman nou byen. Donk, m pa pral kite politik fè m ènmi a Michel Martelly. Jamè. Jamè. Donk, men fò m di li. Men èske gen de bagay ki pa bon pou korije. Men kanmenm, o nivo di Sénat de la République, gen de bagay ki make w. Se pa move bagay yo sèlman. Ou touche chak mwa, senatè. Bon, ekoute, touche chak mwa, se yon privilèj yo bay senatè yo. Yo fèt ban m yon milyon goud la pou desanm nan la. Èske m merite l? M pa merite l. Èske senatè yo merite yon milyon goud pou fen dane a? Non, yo pa merite l. Paske on n'a rien foutu. Men, se yon kòb legal. Ki bidjetize. Ki bidjetize chak fen dane, chak sesi, chak sela pou yo ba nou l. Se pa kòb yo vòlè. Se dènye kòb ou. M pral bay li la, m pral bay li la, lan radyo pèp la, Jakmèl. M pral, m gen prèske plis ke 2000 moun la ke nou pral mete pou ane an la kòrèk. Konprann? A kòb pa m tou, yon milyon goud pa anyen. Nou pral met kòb la pou n fè lòbèy nan Sidès la, paske se ma vie. D'aider les pauvres, c'est ma vie. J'aime ça. Si w wè m pa gen kòb, si w wè m pa gen kòb Jakmèl pou m ede moun yo, m joure tout moun ki devan m yo. M joure tout, m di, alò, e mwen sa mwen genyen, al ka JP non, al ka Lambert, al ka. M joure tout. Lè m pa gen kòb, m joure moun. Men kan ou genyen. Yo abitye avè m depi yo konnen mwen depi m jèn gason m ap fè sa, yo konnen mwen, men se pa la. Men nou pa merite kòb la. Nou pa merite. Senatè, fò n fini, wi. Monchè, m te kontan. E ou fè moun fremi maten an avèk temwanyaj ou yo e refleksyon w yo. E mwen menm tou m te kontan gen posiblite tande w maten an e ba w posiblite sa tou pou eksprime w tou. E la m gen lenpresyon ke menm fristrasyon w ou eksprime l jodi an. Men si gen yon bagay ke m ka pwomèt ou, e menm si w pa senatè ankò, pòt Metropole la ap toujou ouvri pou ou, senatè. E n ap toujou swete w la byenveni e pou w pataje, paske kanmenm ou pral dan, w ap retounen dan lèzafè, w ap kapab gen de konsèy ke w ap toujou genyen pou bay lòt moun ki vle, pa egzanp, pran menm wout avèk ou, paske la, m kwè ke ou gen tout yon success story autour de ou, piske sa w ye a, ou di se pa politik la ki fè w konsa, se efò pèsonèl ou, donk ou kapab bay de konsèy nan sans sa tou. Wi, se si. E Jovenel toujou di mwen ke si tout bagay fini, bagay sa yo, si l bezwen, m toujou di l sa, si l bezwen konsèy mwen, m ap la. Martelly zanmi mwen pa t pran konsèy mwen paske m pa t gen doktora. M pa fè l fache non, m pral lakay li la kounye a, li ka, nou ka tire tèt ti kout pwen. Men m pa t gen doktora, m pa t gen diplòm, li pa t pran konsèy mwen, men m gen doktora beton an. Je connais le béton. Donk, mèsi Wendel, mèsi a tout entènot yo, mèsi a tout telespektatè, e Alò, fò m di w byen ke chak fwa w tande telefòn nan fè peng konsa, se de mesaj k ap monte pou ou wi, men bon, nou p ap gentan wè yo kounye la. On lòt lè. Ane pwochèn, pa egzanp, m ap envite w nan Le Point, si Dye prete nou vi. Si ba nou lavi. Epi, konsa n ap kapab pale. E m panse ke sa ap toujou fè moun dans le Sud-Est plezi e moun dans le reste du pays. Sa ap toujou fè yo plezi pou yo tande senatè, les réflexions du sénateur Zeny. Pou n fini, Wendel, m ap di moun yo, e tout moun Sidès, mèsi. E mèsi dèske yo te ka fè m kite m antre nan Sena pou m wè anplè ki genyen, sa k gen anndan peyi an, epi pou m deside men menm de pa vin nan politik ankò, toutotan ke peyi a pa pran kay. Paske m se yon jèn ti granmoun, m gen 47 an. Petèt 5 an, si Jovenel fè yon bon 5 an, e petèt ou ka wè Edo nan politik ankò. Depi w wè m nan politik ankò, w mèt konnen ke les choses vont mieux. Men depi w wè m pa la, c'est que les choses vont mal. Donk, ankò yon fwa, mèsi. E mèsi a ma femme e a tout moun ki te ba m sipò e pou m te rive kote m rive yo, tout moun Sidès. E mèsi a Radyo Pèp la k ap koute nou la, e mèsi a tout moun Jakmèl ki ba m pouvwa. Ou kwè se Radyo Pèp la sèlman k ap tande w la? Non, Radyo Metwopòl, e radyo pa w la, gade, se radyo m li ye. Ou konprann? Li online otomatik. Men m oblije vini pou m fè sa jodi a. Wi, se sa. Donk, w ap pale de Jakmèl Inter. Wi, Jakmèl Inter. Donk, ankò yon fwa, m eskize m devan tout Ayisyen pou m retire chapo m, pou m di de n'avoir pas pu faire quelque chose pour mon pays. Merci beaucoup et à la prochaine. Voilà, le sénateur Edo Zeny. Vous avez suivi, madame, monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télémétropole. Edwin Zeny était notre invité. Merci de nous avoir accueillis chez vous. Passez une bonne journée. Et encore une fois, je vous souhaite de joyeuses fêtes à l'occasion du Nouvel An. À demain. Quand les nouvelles s'affolent, Métropole fait le point. Le point tous les matins à 8 heures, simultanément sur Radio et Télémétropole. Le point est une courtoisie de MSC Trading, Digicel et la Banque Nationale de Crédit, BNC.